Sa e pa yon boutèy? La men nou la, wi. Gade piti si wè al peche nan lanmè se zwit mwen peche wi pou m pa peche pwason pou zo pwason pa konn. An men lè w bezwen pran egzanp se pou pran tèt ou kòm egzanp paske se ou gon koulè lanbada sou do. Mezanmi gade se vre. Men gason a pitit. Oh felisitasyon. Bonjou wi ki van k voye w isi an. Se li menm nou k banm adrès isi a pou vin. Men mwen madan Jak depi ou. Ayiti sa k pase? A men nou la. Coucou, bonjour, bonsoir avèk tout moun kap gade show sa nou konnen depi li fè lè sa nou antre lakay ou pou nou pote yon pi bèl grenn emisyon ansanm avèk yon nouvo atis. Jodi a nou gen yon moun ansanm avèk nou. Se pa nenpòt moun ki ansanm avèk nou, fòk nou rete trè delika pou nou kapab poze kesyon e pou nou kapab reponn. Depi m di trè delika, nou deja wè de kiyès ke m vle pale. Jodi a nan Biga Show, nou gen yon envite vrèman spesyal ki fè non l tout kote. Depi l pase kote a, tout moun gentan konnen depi yo pa ranje ti chèz yo, y ap anvayi l ansanm avèk 3 kay. Bienvenue, Madan Jak. Bonjour Madan Jak, bienvenue nan Biga Show. Jodi a se avèk yon plezi pou nou rantre w nan show a. Bonjou wi Biga, se avèk yon plezi mwen menm tou m antre nan show sa paske e pa dat nap pede envite m, m potko janm vle vini kounya m resi vini. Sak gen la menm? Ok Madan Jak, nou pral pale. Atandan pitit map salye mari. Madan Jak m poko ba w lapawòl. Nou pral pale. Ou pa koupe m nan sa w di a, pa pèmèt ou koupe m, e pa vre? Wè le jou m tap di yon pawòl la ou pèmèt ou koupe m la ankò cheri, map fout ou 3 kalòt nan emisyon lan, tounen kraze m piti. Ok, m pa vle fè sa. Anben cheri ou granmoun cheri ou fè sa w vle nan emisyon lan. Avan ke nou rantre nan sijè a, nou gen kèlke kesyon ke fanatik ou yo poze w, ke m ta renmen poze w kesyon yo pou jodi a pou nou kapab jwenn repons yo, paske fanatik yo vrèman anraje sou entènèt la dèyè fi sa k rele Madan Jak la. Èske w ka pale nou de Madan Jak an premye lye? Talè. Biga cheri ou fè yon grav erè wi sè m. M ta gen pil moun santi bon sa yo k deside abòne ansanm avèk mwen. M ta rele w fanatik. Non, m pa rele yo fanatik cheri. Moun sa yo pa ka fanatik mwen cheri. Yo se fanmi m. Mwen rele moun sa yo fanmi cheri paske yo gen kè an nò. Yo santi bon. Epi pitit, kisa w vle m di de Madan Jak? Madan Jak se yon ansyèn debachi bannann gwòs bòt malerèz fin lote nan mache Kwabosal nan Okay la pitit. Pousyè sèvi l dekorasyon. Sa w vle m di de Madan Jak? Madan Jak se yon vye bagay pitit, se yon vye bagay mwen ye. Madan Jak pitit, ou tande sa k rive Celimène nan? Woy, mon amour, m pa fè tripotay non cheri, ou pa rele m nan emisyon la pou m vin fè tripotay avè w. Men m tande sa k pase a wi pitit. Pale m cheri. Pitit yo kenbe manzè nan lougawou. Si w wè m pa t gen yon gran devan lè konsa pitit manzè t ap gentan mouri deja cheri. Lè m di w sa pitit pa de zen non boo avan yè swa yo te kenbe manzè nan mari moun pitit. M pa konn kòman Celimène fè konsa mwen menm m ap mete manzè atè wi mwen menm. Oh. Brèf, anyway, an nou tounen nan show a, jan show a te ye a. Yayay mwen te sipoze ladann deja talè w pa t mache rakonte m te di bon di nou konn kiyès m ye deja. Madan Jak, èske aprè lè ou fin fè videyo yo, lè w ap gade yo ou pa ri? Tande yon kesyon mezanmi. Sa m pral ri a, èske e joujou m ye pitit? Of course Zaro konn rete l kouche sou kabann. Li tèlman ri l ri l ri l ri li menm pise sou li pafwa. Wi men mwen madan Jak m pa gen anyen m ri. Se zen m konn fè sèlman m fin fè zen an m fè zen an m fini mwen menm. Twazyèm kesyon, Madan Jak, poukisa w pa janm chanje valiz vè sa? Oh, ala pèmèt, m achte ti valiz mwen lajan kontan m, sa k pèmèt li k pèmèt li poze m yon kesyon konsa. Gade. Bon, e pa mwen k poze kesyon an. Sa m fè pou sa e pa ou k te poze kesyon, pitit, se ou k tradui kesyon ba moun nan. Moun nan pa ta janm pèmèt li mache sou mwen, vin di m chanje valiz vè mwen. Valiz vè, ret, ret valiz vè pa m! Tèl m pa pale a 3 ile moun nan. Poukisa w toujou panche kou on bò? Oh anben nou pa dakò m panche kou m on bò mezanmi apa tout moun rete ap pede mande m poukisa m panche kou m on bò sa n gen nan sa nou pa dakò pran kòlèt mwen nou pa byen avèk sa byen nou pa byen a wozèt mwen. Ooh tande pi bèl kesyon madan Jak kot bouda a? Bouda a la wi bouda a nan bouda m toujou e pa sou li m chita la lè m tap vini an w pat wè l zye w fè katarat sa w pa reponn li pou mwen pito. Mèsi madan Jak jodi a nou fini ansanm avèk kesyon fanatik yo te poze a. Madan Jak ou se pi bon moun ki plase pou reponn avèk sijè sa ke mwen pral fè part de li menm nan. Madan Jak, selon ou menm, kòman yo wè yon gason k ap jwe wòl fanm sou rezo sosyo a pou pèp la ap trete l masisi? Selon ou menm, èske moun sa masisi oubyen moun sa kapab just pretann? Ah! Jezi anmwe! Jezi! M pral flite grenn ou la. Wè sijè sa w pèmèt ou vin ou pran ansanm avèk mwen an, ou konn sa w pral fè pou mwen, ou pral kouche atè a pitit tou long, jan manman w a papa w te fè l la cheri, ou pral rache 2 branch cheve nan kò w cheri, ou mete yo sou plato a cheri, pou fè jan de sijè sa ansanm avèk mwen. Pa pèmèt ou fè sijè sa ansanm avèk mwen, m pa rache, m pa fout yon sèl kout boutèy nan tèt ou. Madan Jak kote w prale? Men se jis yon sijè. Sa k fè m pa mache nan cho moun pou moun pa poze m jan de kesyon sa. Pale m de mari moun a mari moun m konn fè zen mwen menm. Mezanmi oh M antrave wi mezanmi Men show a poko fini. Te mennen m show poko fini pitit. Sa m te fè pou sa show poko fini. E nan zen w bezwen lage m. Wè mwen menm malgre m pa pè zen an cheri men m pap pale de sijè sa mwen. Ladies and gentlemen, mesdames et messieurs, mèsi. Oh menm fransè m bliye pale kounya. Mèsi paske nou tap gade show sa ki se The Hattie Biga Show. Nou te gen yon envite ki se madan, madan kòman, kòman fi sa te rele ankò? Madan Jean Pierre ki te. Mwen la wi pitit mwen la. Mwen la tande pitit mwen, ale ou gentan bliye non m. Madan Jacques ki te sou plato a, mèsi paske nou te gade show a. M ap mande pou nou kapab pase abòne Madan Jacques 509 nan Instagram, epi pase abòne ansanm avèk chanèl YouTube nou an ki se Madan Jacques. Mèsi, ou menm ki abòne avèk nou sou Facebook, kontinye fè sa, kontinye gade, kontinye kòmante, epi pou nou kapab kontinye fè show ansanm avèk kòmantè ou yo. Mèsi bokou. A la prochèn pou yon pi bèl emisyon ansanm avèk Madan Jacques 2022. Haïti sak pase?